tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Jodi a nan videyo sa, mwen pote pou nou yon resèt natirèl ki se yon te. Te sa, li se yon te ki trè trè bon pou moun ki dyabetik oubyen moun ki predyabèt. Maladi dyabèt la, se li menm ke nou rele maladi sik la. Li se yon maladi ki trè trè popilè nan mond lan. Nou kapab wè nan imaj yo, mwen genyen 2 fèy diferant. Ebyen, mwen pral eksplike nou byen pale nou un peu de fèy sa yo. Fèy sa ke nou ap gade la, li se fèy papay. Se yon fèy ki trè trè bon pou moun ki fè maladi sik. Kisa li fè? Li ede ou kontwole to sik ki nan san ou. Epi li prevni ou tou si ou pral fè sik la, pa egzanp, yon moun ki predyabèt, li ap ede ou pou pa vin dyabetik. Mwen ap pran yon vè ki pwòp epi mwen ap mete yon kiyè fèy papay rache nan vè la. Fèy sa ke nou ap gade la li menm, li se fèy mango. Fèy mango a, pou moun ki pat konnen, ebyen se yon bonm pou maladi sa ki rele sik la. Fèy mango a, li gen yon sibstans ladan li ki rele tanin e asetat detil ki ap ede w diminye to glikoz ki nan san ou. M ap ajoute tou yon kiyè nan vè mwen an. Epi kounya la, mwen ap bezwen yon vè dlo bouyi pou mwen ajoute sou fèy sa yo. Youn nan bagay ki koz maladi sa, se lè kò nou li pa pwodui ase ensilin ki pou kontwole sik ke nou ap resevwa nan aliman ke nou manje yo. Ebyen, fèy mango a, li ap amelyore pwodiksyon ensilin nan ki ap pèmèt kò nou li byen distribiye sik sa yo ke kò a li ap resevwa lè nou manje. Mwen fin vide dlo bouyi a sou fèy yo, kounya la mwen ap mete li yon kote pou l repoze pandan yon 10 minit. Jan mwen te anonse nou an, mwen kite li fè 10 minit o repo, nou kapab wè la kòman fèy yo, yo gentan detèn nan dlo a. Kounya la mwen ap bezwen yon lòt vè ki pwòp epi mwen pral koule li pou mwen kapab retire fèy yo. Nou kapab wè nan videyo a mwen itilize fèy ki sèch. Li pa fòseman pou itilize fèy ki sèch. Li ap ankò pi bon si nou itilize fèy yo vèt. Mwen itilize fèy sèch se paske se fèy sa yo ke mwen jwenn achte. Si nou jwenn fèy ki vèt, li ap ankò pi bon pou nou itilize fèy yo vèt. Ok, mwen gentan fin koule li, nou kapab wè kòman fèy yo, yo detèn nan dlo a. Kounya la, mwen pral eksplike nou kòman pou nou bwè li. Te sa, w ap pran yon vè yon fwa pa jou pandan yon mwa oubyen 30 jou. Donk, jan mwen di nou an, se yon te ou pa kapab bwè li ale nèt oubyen san kontwòl. W ap bwè li yon vè yon fwa pa jou pandan yon mwa. E pa bliye li ankò pi bon pou nou itilize fèy yo vèt olye de sèch. Aprè ke nou fin pran li pandan mwa, nou kapab pran yon poz yon mwa epi aprè sa nou rekòmanse. Men li pa bon pou nou pran li ale nèt, kontinye ale nèt. Nou dwe pran yon poz epi aprè sa nou kapab rekòmanse aprè ke nou fin fè egzamen medikal nou pou nou kapab wè kòman sik la li menm li ye. Te sa, jan m di nou an, se yon te ki trè trè efikas, ki trè trè bon pou maladi sa ki rele sik la. E fèy sa yo, se de fèy ke nou avèk yo souvan, men nou gen dwa pa konnen itilite yo. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a, konsa w ap kapab sove lavi yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.